Bonswa, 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 tout fanatik Jean-Yves Info et la réalité. Donk, se yon plezi pou nou jodi an, pou nou fè part de yon ti vizit ke nou te fè e nou vle fè sitou anbasad de Panama a. Donk, aktyèlman la, nou devan anbasad Panama ki sou Las Condes. Ebyen donk, anpil moun yo la, e ke moun yo, yo dezespere paske la manière dont anbasad la òganize pou l bay viza a, donk anpil moun pa rete kontan. Paske, donk, yo mande, alò, dirijan anbasad yo mande yon frè pou viza a, pa gen pwoblèm. Donk, moun yo prè pou yo peye frè a, men yo bay randevou 15 jou pou vin dèyè viza a, se lè w rive sou 15 jou an, ou vini, ou pa jwenn viza a potko janm disponib. Donk, mentnan, yo te konn atende moun 3 jou pandan semèn nan. Mentnan, kounye an, se yon sèl jou pandan semèn nan, ki se le mardi sèlman, ou kapab vin dèyè lè si ou pa t gen lè, osinon, si w gen randevou, ou kapab vin randevou. Men pou vin fè dèyè lè pou fè demann viza pou Panama a, ou oblije gen 8 jou davans pou vin dèyè lè pou kapab fè demann viza. Donk, nou konseye ou menm k ap swiv videyo a, pou ke, si ou genyen tikè ou gentan achte deja, pye kout pran devan, pou kapab gentan achte tikè ou, pou gentan alò fè demann viza ou, pou kapab pa nan kouri. Ok, donk, se sa. Se sa nou te pote pou ou kòm enfòmasyon, se sa nou te vin vizite, se sa nou te vin swiv, e ke n ap rete branche, pataje videyo a pou yon lòt zanmi jwenn li, e ke a byento, paske nou p ap rete, nou genyen pou n ale lòt kote. Mèsi byen.